Ok, mezanmi, so kounya la nou sanse prèske fini avèk store nou an, ok? Store nou prèske fini, e sa nou rete pou nou fè la, nou sèlman rete pou nou pibliye l, ok? Kòman pou retire password sou store lan? Ok, tankou jan nou remake la, chak fwa n ap travay la, nou remake li make store lan gen password sou li, ok? So, pou nou retire password sou store lan, pou yon rezon ou pou yon lòt, sanble ke lè ke ou rete 3 jou, yo pa ba w posiblite pou retire password la ankò. Men si ke nou menm nou ka retire li, men kòman pou nou retire li? Nou prale nan paj prensipal Shopify lan. Nou prale nan Preferences. Nou klike sou Preferences. And then nou ale la, nou ale nan, nou t ap klike sa, make Enable Password. Ok? So, Enable Password lan, yo di m pa ka retire l, fòk mwen pran yon plan. Men m panse ke lè w fèk kòmanse avèk trial lan, ou kapab pran. Epi kounya la nou menm si nou bezwen, si nou ap itilize store sa ke nou sot travay sou li an, nou just al la, nou klike, nou pran plan. Epi jodi a konbyen li? Jodi a se 7, yo ba w 5 jou ankò gratis. Epi yo di konsa, there is no risk, if Shopify isn't right for you, cancel before June 12 and we won't charge you. W ap pran plan, so men si m panse n ap kòmanse, n ap ka pran basic Shopify, nou n ap klike sou sa, and then boom, kon fini, apre sa n ap wè ke nou genyen store nou li menm li live, ok? So pou tout moun ki bezwen konnen kòman pou retire password sou store lan, m panse depi nou rive nan moman sa, nou toujou jwenn moun k ap mande nou kòman pou nou retire, kòman pou nou retire, kòman pou nou retire. So se konsa ou fè l. W al nan paj nòmal ou an, w ale nan online store, and then w ale wè l make disable password, ou ka klike sou li, epi l ap voye w dirèkteman nan kote pou retire l lan. So nou pa ka retire li, paske plan nou an prèske fini. Free trial nou an prèske fini. So nou bezwen pran yon plan. Pick a plan, e nou ka fè l. So, si nou pa vle tou, nou kit nou fèmen sa, nou al ouvri yon lòt. Paske depi ou ka itilize yon lòt email, ou ka ouvè 150 Shopify Store. Ok? So se konsa, and then montre nou tout kòman pou nou fè tout bagay deja. Pa bliye ke kou sa ke nou pran nan Ti Kawòl la, se yon kou entwodiksyon li a tout bagay, men pou jan kou yo eksplike, pou jan ke nou mete kou yo, nou ta sipoze kapab fè yon store kounya la epi fè kòb. Montre nou tout sa nou ta sipoze konnen. Pa bliye tout lòt bagay se estetik ke yo ye. Tout lòt bagay, kòman pou nou mete, chanje lòt tèm, mete this, mete that, sa pral depan de gou nou, ok? So, m espere ke nou ka bati yon store pi bèl ke mwen menm m konn kòman pou m bati yon store. Nou kab chache e vini avèk inovasyon, nou kab chache lòt bagay, fè store nou vin pi bèl. Men nou konnen tout sa pou nou gen pou nou mete sou store yo, mwen montre nou tout sa pou nou mete, m montre nou tout wout pou nou fè. M toujou disponib ankò, tankou jan m di nou an, nou ka ajoute mwen sou Facebook, Robbie Celestin, se non mwen, and then poze m nenpòt kesyon nan kominote Ti Kawòl lan, m ap reponn nou, ok? Se te yon plezi, e m konnen ke Shopify la vrèman enpòtan, nou bezwen fè lajan, otomatikman nou gen Shopify, pa gen anyen k ka stop nou pou nou fè lajan, ok? So, mèsi ankò, e n ap ale.